dosye Bani an wi. Kot sa k gen la pou Bani ap fè alsiyis la? Bon kisa nèg la fò la pou ap fè alsiyis la? Kot sa timoun nan ap fò la pou al fè alsiyis? Kòmsi kot sa k gen la pou Bani te gentan nan fè alsiyis la la? Ou konn sa mwen a Bani an? Bani ap fè alsiyis wi. Kòmsi se yon bagay timoun nan ap fè Bani wi. A di gwosè elefan sa a, ou pa chak pye Mani. Pou misye leve janm Mani, kòmsi misye pran nenpòt inèdtan wi pou l leve pye Mani sèlman. Pou l leve pye Mani pou l antre wi. Misye pran inèdtan wi. Timoun nan pran inèdtan wi pou l leve pye Mani pou l antre. Si fanmi ti gason t ap fè travay li, yo sipoze rele Mani nan kot. Kòm mwen Mani di l ap rele tout moun nan kot. Men Mani w ap rele Facebook nan kot. W ap rele tout moun fè. Ala kote Mani ranse mesye. Kòmsi a laj Mani. Kounya la. Kounya la se Blondedy l ap swiv wi. Vye lòt granmoun kannay la. Kounya la se Blondedy l ap swiv wi. Kounya l wè Blondedy pran ti bèbè 23 zan. Kounya la l pran timoun tou. Men pwoblèm peyi a. Kounya la, Blondedy pran ti bèbè kounya la k ap mete seriz nan dyòl li. Kounya se mete se, dosye sa yo pou di manzè. Tande byen, dosye sa yo pou di manzè. Tande, gen dosye m pa ka lage kounya. Gen bagay m pa ka lage kounya. Kòmsi sinema m wè Blondedy ap fè avèk D-Perfect la la. Se rale seriz, mete seriz bò kwen dyòl, e fè grimas ap ranse nan, oh, on vye granmoun kanna ou ye, kounya pran ti jèn gason, ap abize jèn gason. Hein? Kounya pou Mani pa pè l pa krent, li lage videyo l, kounya l ap kriye, li gen avoka, avoka ap rele moun nan kot, avoka. Tande byen mezanmi, tande byen, moun Facebook sa yo menn. Moun Facebook sa yo menn, tande byen, èske se lwa k fè nou sa, kòmdi èske se yon mal yo fè nou? Èske kòmsi èske se lwa nan peyi nou, nou pa al bay manje? Lè y ap gade Mani, Mani gen pwoblèm, e 2 janvye a fò Mani ta regle afè l. Ki fè y ap sakaje Mani konsa, se yon lwa l pa bay manje. Ki fè y ap sakaje Mani konsa, se yon lwa ki renmen Mani, Mani pa bay manje. Nan manman m di l sa la mwen menm, m ede l, paske li se yon moun ki bezwen èd. Mwen tande byen, mwen pa vin la vin kritike Mani, m konn Mani lontan. M pa vin la vin kritike Mani, di, non m pa fè sa. Men Mani bezwen al nan peyi l. M pa konn si l fèt Miami, m pa konn kote l fèt. Men gras a Dye, manman l gen bitasyon. Mani sipoze al nan bitasyon l pou l al fè manje tout bouch manje. Tande, se yon resèt. Se yon resèt m bay gratis wi. Se yon resèt la. Se yon resèt la m lage nan men Mani gratis wi. E pa sèl Mani, ni Blondedy tou wi. Blondedy gen pwoblèm tou. Ni Blondedy tou. E tou lè 2 wi, e pou y al bay manje, mayi griye. Florence tou wi, Florence. Semèn sa la, Lalane pa manje nan kay la non. Semèn sa la, Lalane pa manje nan kay la. Antouka, antouka, si n ap ripòte l, kòmanse ripòte l, m ap tounen ankò. M la pou X. Talè, banm fè de kout, banm fè de kout wozi paske m ap pale. M ap fè yon ti pale jodi a la. Ok, ann pase nan cho peyi a. Sa vle di dosye Manni an, se yon dosye ki la pou vandredi, samdi, dimanch. Sa vle di Manni, Manni banm grese dyòl mwen, banm grese dyòl mwen, m pap kite dyòl mwen blanch. Gade, mete l jan pou l ye a, paske m pral pale. Gen dosye la m pral manyen. Dosye Leroy, m pral manyen dosye sa talè konsa la. Men kite m fin fè yon ti pale a Manni. Bon, kite m grese dyòl mwen pou Manni. Manni dezòd twòp. Pou dat Manni ap fè bagay, pou n ap wè yon timoun, yon inosan, pou fè videyo l, epi w lage videyo a, kounye a w ap ba moun chay pote. Hum? Kounye a w ap ba moun chay pote tankou se moun ki pran videyo Manni, ou lage videyo a. M te ka konprann. Si se yon moun ki fè sa, m te ka konprann. Men Manni lage videyo l pou l atis, kounye a men Manni tonbe kriye. Tankou se moun Facebook ki pran videyo Manni an, yo pataje l. M te ka konprann si se yon moun ki nan mechanste, ou pran videyo a, ou lage l la ou mechan. Men Manni, ou fin lage videyo kounye a, kounye a w ap ba moun chay pote, ou gen avoka, w ap rele avoka w, wi, yo te sipoze bare figi w. Bon, ou te, bon, ou lage videyo a, ou pa bare figi w kounye a se moun ki pral ba. Kounye a la, ok, James kenbe videyo Manni an la. E pa de frape l pa frape sou li non. Mani la, li pa janm gon grenn fanm. Premye nèg mwen k ap leve fè pa m gen fanm, wi, Oki James. Oki James Mani la kanni wi, li pa janm fon kraze non. Oki James pa janm fon kraze non. Kounye a, videyo Mani an la frè, li ede yon pakèt nèg wi. Videyo Mani an la papa, menm si li pa gen alsiyis ladann, men videyo Mani an papa, li ede yon pakèt jèn gason papa. E pa de nèg ki se videyo Mani an pou yo frape non. Kòmsi, kòmsi sa pa gen jwèt ladann non. Sa pa gen jwèt ladann. Men son bagay kòmsi, jan mwen bagay la ye la. Yo sipoze rele Mani lajistis. Pou y al jije Mani pou timoun sa l ap kraze. Gade moun sa k ap rele telefòn mwen, fote djòl nan twalèt lan pou pa janm rele telefòn mwen. Ou wè m live? E wè w pa wè? E wè w pa wè? Moun sa k ap rele telefòn, fote djòl ou nan twalèt lan pou pa rele telefòn mwen. Kòmsi e wè w pa wè m live w ap rele telefòn mwen konsa. Kote m konnen w ap rele telefòn mwen konsa? Bon madanm mwen, madanm mwen pa rele m w ap rele m nan lè sa. Madanm mwen pa rele m, madanm mwen konnen m live, ou konnen w chita ap rele telefòn mwen san rete. Yo voye w voye w? Si yo voye w fote djòl nan kòlèt an bwa, pa janm rele telefòn mwen. Sou moun. 2000 moun kanpe flat e m gen ti dosye toujou m ap pale. Ou konnen m a dire tou, m pa vle al twò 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 rapid. E si yo voye w voye w fote djòl nan kòlèt an bwa, pa janm rele telefòn mwen. Ok ann ale mwen menm video mani an m pa gen m retire bagay nan telefòn mwen e pitit mwen pral nan telefòn mwen m delete bagay sa yo m pa gen bagay sa yo telefòn mwen bagay mani m pa gen bagay sa yo gwosè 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 bagay sa yo m pa gen telefòn mwen m pa bay bagay sa yo men nan tout pale papa lè m ap gade lanbi mani lè m ap gade lanbi mani an li pi bon ke lanbi jaki a. Lanbi jaki a sa vide nèt wi men lanbi mani an lanbi mani an sèk wi. Mani gen dwa mani gen dwa son vye granmoun men lanbi mani an kenbe l. Se pou poste banm jaki. Se pou poste m fè poste m pral nan fèt m pral nan bal e m pral sou bato banm jaki banm jaki m sou bato men kraze banm mani men fòm sou fòm fè dwòg fòm fè kleren lè map gade lanbi jaki a e bay e la fin du monde wi kraze nèt wi ki laj li. Men lè w ap gade lanbi, lè w ap gade lanbi, lè w ap gade lanbi mani an, li sèk wi. Li sèk. Lanbi mani an sèk wi. Bon wi, li ka trè bon tou wi. Gwo vye bagay sa yo, yo voye rapid wi papa. Annik tape kab, woy papi! Epi w wè kabann nan plen dlo wi. Vye mani yon vye poul li ye. Annik kouche la frè, ou tou wè kabann nan benyen a dlo. Men kòm granmoun, bat bravo Mani, lanbi Mani an trè bon. Lanbi Mani an bon, lanbi Mani an bon. E Jaki, mwen menm, m renmen w anpil ou pa atis, e sa k fè m tonnè boule m sou t atis. M t ap flite boundon left and right. Kòm ou pa atis, m ba w, m ba w chans, m ba w vag, m kite w an repo. Ou pa atis. Ou pa wè m ap pede site non w, dènye fwa m site non w isi a, ou pa atis. Men si w t atis pitit mwen, m t ap ba w mwa. Fè de kout woze papa. Sa vle di, tande byen sa m ap pale a la. Nou pa gen avèk Mani. E nou p ap twò rete sou Mani. E dosye Mani an. E dosye Mani an, se pou vandredi, samdi, dimanch. E n ap fin avè l nan dimanch zen. E lè Mani ap joure, fè tout gwo bri sa yo. E. M kwè Mani nan vi a sa w bezwen kay, kòb, machin. E Mani se yon moun k ap byen travay, se yon moun ki entèlijan, se yon moun ki renmen travay. Li ede anpil moun. M pa kwè kòmsi sa k pral fè w atis. M pa kwè se sa k pral fè w atis. Pran videyo w lage l, fè moun ap derespekte w, fè vakabon ap bat laponyèt sou videyo w. Tout nèg la pran videyo Mani ap save videyo Mani ap bat laponyèt sou li. Ti Pòl Demesmin save videyo Mani an. Ti Paul Demesmin Ti Paul Demesmin se video Mani ap bat laponyèt sou li wi. Pou m montre w men kòmsi men nan kisa Mani lage jenès maskilen an. Se sere video ou w ap travay gras a Dye ou gen kay w ap fonksyone ou gen bèl machin. M kwè nan vi a kisa w bezwen? E sante ou gen sante e m kwè nan vi a ou bezwen sante. Depi w gen sante ou gen kote pou w dòmi it's ok ou bon Bondye beni w. M pa kwè Mani merite sa. Fè tout bagay sa, pran video lage pou moun ka, pou Manny Sipèsta. Sipèsta. Depi w rayi m, depi m ap flite tout moun bò isi a la. M pa pran kenn nèg mwen menm. Junior Podepè, mèt yo, ouvè kò w kale kò w. Ban m fè de kout woze pou m antre nan dosye Lewa. Lewa ka fè atè visye poul sa, k ap dòmi kote l jwenn. Lewa m pral flite bout fini. M pral flite bounda Lewa la li menm. Vye tafyatè, vye poul sa. M pral flite bounda Lewa la. Vye tafyatè sa. Mwen atake Dabens. Mwen atake Katèl poukisa pou kòb. Ti visye al chache travay ou gen sosyal. Al chache yon travay pou fè. Sispann mande mèt djaz. Lè yo pa ede w wap joure moun. Kounya pou kounya pou Lewa ap rele moun masisi wi. Mesye mesye tande byen sa m pral di a la mesye. Kounya pou Lewa wi, Lewa Woodna wi. E Lewa k kreye masisi nan Petyonvil sou frè a wi. Lewa te plase avèk ti masisi sa wi. E ti masisi k rele Fofo a. Ti masisi ki te fè hit bay e bay djakout kon bagay misye te di m bliye bagay sa wi. E ah m bliye bagay misye te di a wi. Misye te fè hit avè l. Se ansyen mennaj Lewa wi, ti masisi Fofo Dread. Se ansyen mennaj Lewa wi. Lewa Fredly Jean Baptiste nèg sa yo kreye masisi nan Petyonvil wi. Bon kounya pou Lewa ap rele Dabens masisi wi. Dabens renmen bat e Lewa rès bòt wi. Pou mouton gen ayisyen sanwont visye wi. Poukisa misye ap joure tout joure sa la. Ou pap mennen, ou pa gen cho. Bon kounya pou Dabens ap pot kòb ba Lewa. Lewa pa ka fè anyen pou tèt li, kisa Lewa pral fè pou moun? Tande byen sa m pral di a la. Wap pede joure tout djaz. Wap wè wap wè kòmsi li te lage nan mouda Florence. Oh kisa Florence soti la? Ki kaka Florence soti la? Yannick rele l bal 200 dola, li gentan poste Florence sou Instagram wi. Se konsa grangou a viv. Pandan w gon sosyal nan men w. E ou gon sosyal nan men w pou travay, yo ba l pou travay. Ou pa janm travay mache mande mande mèt djaz, apa gen foli frekan. Clifford Chancy, e mwen k la, yo rele m Jimmy Danger. Tout kò m nèt se fèt. Tout kò m nèt anba dlo. M pa gen anyen, m pa gen anyen k sou tè a menm. Tout kò m nèt anba dlo. Epi pantalon m gen 59 grenn bouton ladan l. Konprann byen sa m ap di a la. Lè yon nèg tankou Leroy, li atake Kay, li atake T-Vice, li atake Nu Look, li atake tout djaz. Poukisa? Pou yo ba l de 300 dola. Depi w ap rele Leroy monchè, monchè Leroy mwen 300 dola, m ze, m cash app ou. M te nan Kay. M te nan Kay wi, tout lè Fito ap ba misye kòb, 100 dola, 200 dola. Lè l ap pale tenten sou Kay, mon 200 dola. M te la wi, lè m t ap jwe a Kay. M kwè okay nou t ap jwe, nan ki bagay sa ankò? Lakayèn. Pandan m Lakayèn, m wè Fito k ap file yon 20 dola nan men misye pou l al manje. Epi lè l gade, oh, m se mèt djaz wi, m ka mete w deyò nan djaz ale. Pou m montre w ke misye visye, man. Kounya pou lè wap rele Dabens masisi wi. Pou lè wap kreye masisi. Kounya pou lè wap rele moun. Ale mesye, mesye, banm fè 2 kout woze tande papa. Banm fè 2 kout woze sou non Lewa. Tande mesye. Kounya pou Lewa wi. Ap rele Dabens masisi. Pandan Lewa kreye masisi nan Petyonvil. Avèk Fofo. Ti masisi k rele Fofo a. M te gon fanm epòk m te epòk epòk m te vakabon epòk m pat gen madanm mwen epòk m pat a madanm mwen m te gon fanm mwen an Ayiti ki prete Lewa machin l al pran machin nan nan tayga nan men Lewa wi epòk sa Lewa te plase a Pipo Lewa e bon fanm Pipo wi epòk Pipo te nan e te nan e e e bagay sa hangout Lewa e bon Lewa e bon fanm Pipo wi yo plase deja. Te gon epòk e ti douk te plase a pipo, kounya lè wap pase l pran ti, a mwen kap pale mesye. Yo rele m Jimmy Danger mesye. M gen dosye non. Lè wap se bon fanm pipo. Lè wap se bon fanm pipo. E se manti map bay. Se manti map bay, mwen vin demanti m. Lè wap se bon fanm pipo. Epòk pipo te plase a ti dou, e lè wap pase, lè wap pase l pran pipo nan men ti dou. Mwen kap pale mesye. Mwen kap pale mesye. A di Leroy sa wè la. Leroy sa wè la. Leroy pa di, di moun tout bagay, pa di masisi. Leroy di moun tout bagay. Di moun tout bagay. Son vye fatwa w ye, di moun tout bagay. Men mo masisi a pa di moun masisi. Sa non pa fè sa Leroy. Di moun tout bagay. M pa gen pwoblèm avè w. Di moun tout bagay. Men afè mo masisi a, pa janm repete mo sa nan dyòl ou ankò. E ou k masisi. Dabens nan fè l wè kado vye rès bòt wi. Lè Dabens te nan Zenglen wi. Lè Dabens te nan Zenglen wi. Lewa konn fin pran rès bò e rès bòt Dabens wi. Kounya pou wè Lewa ap joure Dabens wi. Kounya pou wè Lewa ap joure poukisa la, pou 200 dola, pou 150 dola wi. Junior Clovis kibòdis, kibòdis e katèl la. Li moutre li voye 200 dola fè Lewa kado a wè la wi. Lewa nou gen yon la Lewa, poze w. Nou gen yon la e m ap afiche l la. Junior Clovis voye 200 dola fè Lewa kado. Kounya la pou wè Lewa ap detripe djaz nèg yo, ap detripe katèl. On ti visye w ye konsa w vi ou pa ou poste yon foto ou fè 7 e 5 like. Bon kounya la kiyès kap pote kòb ba ou? Hein? Ou poste yon foto ou fè 5 like. Ki moun ki pral pote kòb ba ou Lewa? Kisa w ka fè ak djaz? Kisa w ka wi te wi te gon epòk Haïtien di del blan. Te gon epòk nan planèt kreyòl Lewa te bèl, bèl animatè, bèl gòj, bèl bagay. Men la Lewa w fini. Kounya se mache vale rès kleren moun, manje rès moun, gen foli gran nèg. Premye nèg ki gran nèg pa gen kote pou l dòmi wi. Premye nèg mwen gran nèg wi. Ki pa gon kote pou l dòmi. Oh l se gran nèg. Antouka, m wè kilè li la. Antouka, m ap kite rès dosye sa pou wikenn nan. Non, bon, bon, bon nouvèl. Lewa te plase a Pipo. Bon plase a Pipo a. Lewa se ansyen fanm Pipo. Yo ka toujou ansanm, men nèg sa yo plase. Manti m ap bay la, pou vin demanti m. Lewa, Lewa poze w, se yon vye poul, avèk gen foli fè frekan, pa fè sa. Awa gen foli frekan sa Dabens lan, fwote djòl ou talè tanbou a. Pa janm sa Dabens. Dabens gen kòb pase w, misye ap viv pi byen pase w. Ou gen biznis nan peyi a, yo konnen w. Kounye a, kounye a, ou Dabens, kounye a, Dabens ta pòv devan Lewa. M t ap tiye Dabens monchè. Mwen Dabens cheri ta pòv devan Lewa mesye. Ou nèg ou pa gen biznis, yo pa konnen w nan peyi a, ou pa janm travay, ou pa janm regle anyen, mache dòmi ka moun. Lewa se yon vye poul wi. Depi l fè sizè l tou dòmi kote. Lewa se yon vye poul wi. Depi l fè sizè kote l tou jwenn l tou dòmi. E konsa Lewa fonksyone wi. Se yon vye poul k ap mache wi, ki pran move kout zepon wi. Lewa dòmi kote l pase wi. Depi l fè sizè l tou dòmi la. Li ta ret Nouyòk. Ou pa mete l deyò pou New York. E bil li pa ka peye nan kay la. Manman fi a mete l deyò. Kounye a e sa k gen foli frekan ap jwe moun masisi. O wi pòv. Bon Lewa ou menm ou menm tou ap jwe moun pòv Lewa. Mesye. Jouman pa janm bèl vre mesye. Jouman pa janm bèl vre mesye. Kounye a si Lewa k ap rele moun pòv. Jouman pa janm bèl. Yeah, jouman pa janm bèl. Men Lewa, m pap twò rete sou ou, m pap twò rete sou ou. E nou gen dosye, e nou gen dosye n ap manyen la, e nou gen dosye. Zodi, mèt cho, ouvè kò w, kale kò w. E nou gen dosye, se sot nan ke, e se sot nan dosye manyen dosye. M pa twò sou sa jodi a, non, m pa twò sou sa. Men nou gen dosye, youn nan chantè, nan Miami k pi lèd, li rele Alen. Nou gen dosye youn nan chantè Miami la k pi lèd li rele Alain. Tande, m poko janm wè chantè endifòm tankou Alain non. Bon kounye a Alain soti mi Alain pa bèl pa krèt. Alain antre nan studio. Li soti mizik kareman. Bon m ta renmen konnen poukisa yon machin pa frape nèg sa yo. Bon m ta renmen konnen poukisa yon machin pa pran Alain li pote l li pa fè sa yo pote non. Yon nèg ki gon bèl vokal konsa. Hein pou gon bèl vokal konsa, ou manje nenpòt sa w jwenn, men gwosè vant to a, men gwosè to a, e l tou sou ap vale kleren. Hein? On biznis san chantè ladan l, pou n ap pou ale chita vale kleren tou sou. Hein? Chita la vale kleren toujou sou, pou n al soti mizik. Bon kounye a, antouka, ale, m kite w, ale, m kite w pou wikenn nan. M kite, sa e dosye wikenn nan. M kite sa pou wikenn nan. 2500 moun kanpe flat. Ay dosye wikenn nan. M kite w pou wikenn nan. Ay dosye sa yo, se dosye n ap manyen sou dosye. Kounye a, lè w pran Ti Linèt k ap mete fè krèy nan ti stidyo sal li gen Miami an. Kounye a, Ti Linèt sot yon mizik la. E sèl manman l ki tande. Ti Linèt sot yon mizik la. E sèl manman l ki tande l wi. E chita la pran vye Estè. E vye Estè fanm tèt anba sa. Chita la kraze nan stidyo sal la. E sa Ti Linèt fè sèlman wi. Mache pran fanm fè mizik avè yo, kraze nan vye studio tèt anba. Li tou gen kabann nan Ti Linèt tou gen kabann li nan studio a wi. Kisa l fè kraze. Pran moun kraze. Kounye a vye Estè sa l kenbe Estè la. M tande nouvèl ki vin m la. Ti Linèt gwòs Estè. Men m di nou sa mesye m pa Miami. M pa Miami kòmsi m pa Miami se kòmsi m te Miami. Nouvèl ki vin jwenn mwen la, Ti Linèt gwòs Estè. Men Estè a tèlman cho tou. Pi fò jèn gason kouche Estè nan Miami. A tèlman cho tou. Y ap bay wi. M te fè yon tchèk m pa t jwenn anyen non.